Hey, Hey, bonswa. Bonswa, kòman w ye? Trè byen, mèsi, kòman w ye? Eskize m te pran yon ti blokis, yo te bare wout la, men Ah, ok, ok, dakò, pa gen pwoblèm. M renmen mayo la, wi. Mayo m nan, ou renmen mayo m nan? Oh, Ya, yon bèl mayo. Vètyè, vè la Coupe du Monde. Vè, vè. Epi men tèt kè a la. Fè la, wè. Ke m pase adwat. Lè m kalife a, ke m pase adwat, wi. E mwen fè pawòl anpil tou, wi, lakay la, sou katye a. Vrèman? Wi, chanjman dekò a tou, a lè sa. Ah, men wi, se yon trè bèl dekò, yon trè bèl anbyans. Yon bèl dekò menm jan avèk ou. Mèsi. Ki objektif ou? Kisa k fè w enterese a yon fanm tankou m? M ap swiv ou lontan. Ou se crush mwen. M toujou like tout sa w poste, tout foto m toujou like yo. Ok. M konn ekri w wi. M di, ah, m konnen l se moun ki popilè, li plen moun k ap swiv li, plen moun k ap ekri l. M di, ah, li ka pa wè. Vrèman sibjektif. Hello, non pa m se FIFA. Se yon plezi pou mwen pou m sèvi nou aswè a. M pa konnen si nou deja deside sou kisa n ap pran kòm antre. Ou ka òdè sa w vle wi. M konnen w abitye avèk gwo bagay liks, m pa gen anpil. Men FIFA bay yon 16 milyon la, m panse si m byen jere l, m ka rive fè w plezi. Dakò, ok. M ka rive konvenk ou pou vin mennaj mwen. M konnen w pa t ap kwè nan mwen, men m pa janm bay vag, m pa janm dekouraje. M kontinye ap like pòs ou, m ap kòmante, m ap ekri, m ap pataje. Gen nèg nan zòn nan k al nan date avè w, mwen m pa fristre, m ret la, m kontinye ap batay. Finalman, yo vin anonse m pral nan yon date avè w. Oh, m te vrèman, vrèman kontan jou sa a. Tout moun nan zòn nan, sou katye a, tout moun kontan. Prezidan ap fè tweet, atis ap fè mizik, dyaspora, moun pran lari, bann rara, yo leve m anlè, vin ban m respè, tout moun vrèman, vrèman kontan. Epi m di, se a nèg high level w ap vire, nèg 5 etwal, nèg 3 etwal, nèg k ap fè w fè le tour du monde, nèg k ap mennen w Qatar. Mwen e la a m ye nan zòn nan, nan Karayib la. Ou ka konn wè m wi, m konn fè ti videyo tou, m konn fè kontni tou wi. Ah, e vre? Si w te swiv mwen, w t ap wè. Sa a yon gwo restoran nan Karayib la ki te fè l an 2007, men videyo sa te viral, m te pran twofe pou li, men ni. Ok, m wè. La ankò, e mwen menm ankò. Oh, wow, bèl bagay. Bèl bagay. Tout avan yè la, ou konprann, nan Gold Cup, m fè remontada sou Kanada. Anpil blogè te poste m, FIFA te poste m wi. Oh, Ayiti, 2007. Wi, e mwen wi. Oh, yeah. Yeah, sa m di w wi, mwen, e mwen wi. M kontra akò deja, ou ka pa sonje. Bagay lontan wi, epòk 74, lontan, Manno sa nou te prezante nou. Ou ka bliye, bagay lontan, bon, mwen, trè lontan wi. M te mennen w nan date an Almay, ou konprann, Manno sa nou fè n fè prezantasyon. E mwen wi. Ah, yeah. Ok. A tout moman sa yo, mwen m la m ap swiv wi. Ou konprann? Men misye manke pa konvenk ou wi. Ti patnè, sorry, ajanten an, ou konprann, a la dènyè minit wi, lòt patnè a ta pral pran w nan men l wi, men ou konnen, li gen pawòl, yo ba l pawòl pou ba w tou wi, epi, ah, misye pran w, m ap gade, m ap swiv, ou konprann, men m te konnen yon lè m t ap nan date avè w tou, e m ka rive konvenk ou tou pou w ka vin pa m. Ok. E m panse w sou bon wout lan la wi. Vrèman? Yeah, kontinye pèsevere, mete may, met pawòl, ou pa janm konnen. Yeah.